mwen 6 mwa m te genyen. Yo plwaye m konsa, yo fè konplo, yo di Similòm pa la l ale, Similòm moute pye bwa, yo fè tout kalite konplo sou do manbo Similòm. Ou panse ke si m pa t vrè, m pa t gen bon kè, m t ap kanpe la, nan pami yo? Lè sa m pa t menm konn Facebook la byen menm. Pran egzanp sou mwen. Ou panse ke si m pa t gen bon kè, m t ap kanpe vrèman? Si m pa t yon moun ki vrè? E si m pa t vrè tou, yo pa t ap kanpe dèyè m tou. Yo pa t ap kouri dèyè m. Non, yo pa kouri dèyè moun ki pa vrè. Moun ki pa vrè, se nan platfòm yo mete yo. Moun ki pa vrè, se leve yo leve yo anlè. Moun ki pa vrè, yo di vini, vin lakay manbo sa, se li ki bon. Moun ki pa vrè, se yo menm yo bay plis valè. Men moun ki vrè a, yo reject li. Menm jan yo te fè Jezi. Ou panse manbo ki anba live mwen an ki rele manbo Ifok sa bon? Se pa manbo li ye vre ki fè l la? Oubyen se konsyans li genyen? Oubyen se konnen l konnen moun ki gen ponyèt? Se konnen l konnen moun ki gen espri avèk li menm jan avè l? Se paske l se yon moun ki vrè tou ki fè l ka konnen moun ki vrè. E si l pa t vrè, l pa t ap anba live la. Li t ap konnen m pa bon. Non, li t ap konnen m pa bon. Paske l gon espri k ap kominike avè l tou, moun ki vrè yo. Ou menm ki anba live la k ap voye love la, ou gon enèji sou ou. Se enèji an k ap touche w la k fè w konnen ke mwen menm mwen bon. Sa vle di w se menm ras moun yo nou ye. Nou se menm fanmi an, menm zantray moun ki fè pati Bondye a. Nou pa ènmi a Bondye nou menm. Nou se zanmi l, nou se pitit li, paske l di konsa ke pati moun ki pa zanmi m yo, yo p ap renmen moun tankou nou. Kounye a gen moun k ap gade m la a, l ap fè grimas. Gade dyab la, gade l manti. Manti! Paske se dyab li ye. Li konnen fòs mwen an, li pa ka goumen avè l. Li pa ka goumen avèk enèji mwen genyen an. Li pa ka mache sou mwen paske li pa pitit Bondye. Li se ènmi avèk Letènèl. Ras kriminèl yo. Ou menm ki bezwen moun sa pou l renmen w, ki jan li pral renmen w nan la? Bon l pa menm moun avè w pou w panse ke l pral renmen w, Wilfrid chéri. Ou panse ke l pa menm moun avè w li pral renmen w? Ki kote l pral renmen w lan la? Epi mande djab la pou wè, mande baka a pou wè pou l montre baka kawòt li si l gen menm 5000 dola labank. Nada de bueno a la casa. Epi anvan l pale, manbo Similòm ou pa manbo, ou pa, ou manbo, kote kòb ou? Kote lwa a mete w chita? Sa w di k pa manbo a, ok l pa manbo but Jezi avè l. An nou di Jezi k avèk li. Men kijan fè ou di yon moun pa vrè epi ou menm ou nan mizerab? Ou pa ta renmen bon? Ou pa ta renmen gen lajan? Ou pa ta renmen lè w al nan peyi w pou yon pòv vin kote w pou santi ke ou santi w fyè pou ede pòv la? Ou pa ta renmen lè yon moun rele w di w yon limyè koupe pou ta voye yon 200 dola ba li pou ta di Letènèl mèsi ou te ban m lajan pou m te ba yon lòt. Men come on, an nou viv nan reyalite. Reyalite pa ka kache. E ki moun ki gen lajan tou k pap fè bèl a tèt li? Ki moun ki gen lajan k pap moutre manbo Similòm ke menm gen yonn ki pi gwo pase w oubyen pi bèl pase w? Vèkèlè. Vèkèlè Ayisyen wi. An nou pa ba tèt nou manti. Ayisyen nasyon pa nou an? Non. Nasyon pa nou an pa konsa. Petèt on blan. Pa gen similòm vre. E pa similòm vre. Epi ki espri w gen yon pote pou pèp la? Ok pa gen similòm vre kijan ki espri w gen yon pote pou pèp la? Non ou pa gen espri pote pou pèp la. Mwen ah. Ou konprann sa m vle di w lan? Se konsa bagay yo ye. Lè w panse li ekri m nan WhatsApp m pa ka al nan WhatsApp la kounya. On moun ki bezwen fè leson jis Bahamas. Bagay yo se konsa yo ye, an nou pa ba tèt nou manti. Tout moun te chita sou yon ban lekòl, but tout moun gen dwa pa gen menm edikasyon. Sa pa di ke gen moun ki sòt vrèman. Moun nan paran l gen dwa te mete l lekòl, li gen dwa te nan klas la, li pa aprann menm jan a lòt la, gon lòt ki vini ki aprann plis, lòt la li menm li gen dwa an reta. Nou menm nou vin nan Facebook kisa nou fè nou vin voye monte. Epi moun nap rele moun sòt se yo kap ba nou lajan pou nou manje ankò. Se yo kap ba nou lajan pou nou peye bill nou. Respekte moun ki lonje lamen ba ou. Paske moun nan pa dwe w. Se manman w ki dwe w, papa w ki dwe w, sè w ki dwe w, frè w ki dwe w. E frè avèk sè pa dwe moun tou non. Kòm nou soti nan peyi mizè Ayiti, frè a sè dwe sè si bagay yo pa bon. Paske pou yon moun jwenn yon ougan, yon manbo ki gen ponyèt k ap trete yon timoun pou li nan tan sa l pa fasil. Lè nou jwenn li, onore l, admire l. Mwen menm m ta sipoze, yo ta sipoze mete yon boul nan kou m. O wi. Yo ta sipoze mete yon boul lò nan kou manbo Similòm. Paske m sove twòp moun nan Facebook la. Menm nan priyè m ap fè moun nan dòmi l jwenn glwa. Li delivre. Menm nan boul bòlèt, gen anpil moun ki t ap pèdi kay yo, m sove kay yo nan kowonaviris la. Si w konnen Bondye te voye m tankou s on pwofèt pou m te vin ede yon pe malere k pa ka peye bil yo avèk boul bòlèt sèlman. Bondye kite boul bòlèt la pase. Paske li wè gen anpil moun ki nan nesesite. Yo pa gen lòt kote pou yo ale, yo pa ka al vòlè, se boul bòlèt la pou yo jwe pou yo fè yon kòb. Si yo gen 20 dola, yo gen 50 dola, yo jwe boul la, li fè premye lo, yo fè yon lajan. Non, nou p ap fè sa. Nou pito di, Manbo Similòm pa t bay boul vre non. Li pa t konn bay boul vre non. Dekwa pou lòt moun ka tande sa, pou yo pa vini, pou yo pa degaje yo. Nou mechan. E Bondye di nou konsa ke nou mechan, l ap jwenn yon moun ki pi mechan pase nou pou deal avèk nou. Blondedy Ferdinand vini la, yon jèn tifi ki parèt avèk yon paspò nan men l, li degaje l, li pase anpil tray, anpil mati nan vi l, Bondye fè l arive gen papye l, whatever konbyen tan l genyen l, but gen moun gen 20 tan la yo pa gen papye. Li gen papye l. Nou bare l avèk maji pou l pa jwenn papye a. Nou bare l avèk devosyon pou moun nan pa ba l papye a. Wi, anpil maji. Bondye ba li l kanmenm. Li vin la, l ap fè efò. Li te vin avèk yon lipstick oubyen whatever. Sa nou fè? Nou pran lipstick lan, nou pito fè kado l pou nou fè l pa vann, pou nou bare l. Epi l vin ak krèm n ap vann nan tou. Epi kisa Jezi fè? Jezi di pliske ou pran lipstick lan, w ap pwonmennen pou bay li pou free, kite l vin vann krèm nan. Epi l leve Blondedy avèk krèm Blonde Light la. Daprè mwen menm genlè se Letènèl ki fè moun yo blan konsa pou krèm nan ka vann. Lè Jezi bezwen ede w, menm si se yon panye w ap vann, li fè panye a parèt pi bèl panye nan mond lan e l fè moun nan reyisi nan panye a jis pou l ka ede pitit pa l la. Ou ka wè boutèy mwen an la a, ou tonba l fè boutèy pou w vann, epi boutèy ou a santi. Epi moun ap konplenn pou boutèy ou a leve zètòk nan kò yo. Paske boutèy manbo Similòm nan se Jezi k touche l, e konsa l vle ede manbo Similòm. Depi moun nan benyen a boutèy la, l rive pou li. Ou menm w ap chèche ougan, w ap chèche moun pou fè al pale nan platfòm pou di boutèy chans pa l nan boutèy. M pa vann boutèy la ankò m ap toujou rich. Paske se Bondye k vle m rich. Mwen jete boutèy la nan kwen an la paske yo pale l mal twòp. Epi kounya m chita m ap reflechi epi Jezi mennen yon lòt bagay ban mwen. Kounya w pral vin a lòt bagay la pou di non, non, savon sa pa bon, egzanp m ap pran de savon wi, savon sa pa bon, tèl bagay pa bon, non. Ou bouche pòt lan kote Jezi ap ouvri lòt kote paske se jou pa m ki rive. Desten m li ye. Ou pa ka bloke moun ki gen desten yo. Ou pa ka bloke lè jou moun rive. E si w t ap gade manbo Similòm ou pa wè se yon fanm mirak ki la ke Bondye gon wout pou li pou li, w avèg. Je w pa wè. Paske ki metye manbo Similòm? Kòm nou joure m djòl sirèt, nou joure m moun sòt, malgre m moutre nou high school diploma m nou still di m sòt, m pa gen pwoblèm nou konnen m sòt. Men lè m rive devan blan labank lan la, l ap ban m kafe pou m bwè. L ap di m sit down! Paske modèl lajan sa l wè yon biznis antre pou nan ane a, l ap vle m mwen menm. E blan ap vle prete m kòb tou. Paske li wè kote lajan n nan pwale. Bann egare. M ap al nan bank lan la, they going to offer me the coffee. You need coffee, you need some coffee, one year. One year, 4,000, 100,000 dollars almost, m peye bill. Pa bliye bill peye tou. Ah, oh wow, 12 months, she make it. Oh, what kind of business is that? Oh wow, you need coffee? Alò w panse doktè fè kòb sa? Pou m moutre w fanm sòt la ke Bondye li menm li gon lòt plan pou moun sa yo. Doktè ap kanpe sou pye l, l ap lopital li ka pran kowonaviris nan moman an. Oh wi, trè danjre. Men manbo a li menm li chita lakay li l ap travay. Epi m pral kite w ou menm ki pòv, ki pa menm gen 20 000 dola labank. Anvan anyen se moute Facebook, vin fè buzz, vin pale kaka epi bay presyon pou yo voye 1000 dola ba ou, m pral koute sa w di a pou m dekouraje? Non. W ap toujou vin fè buzz pou yo voye 1000 dola ba ou. A moun ki vle voye 1000 dola, men pa manbo Similòm. Manbo Similòm pa pral bay 1000 dola nan lib konsa. Ou t ap ri m. Pou m ta pran 1000 dola m voye ba yon moun konsa. Ou tande vwa li, voye 1000 dola pou mwen. Di manbo a voye 1000 dola pou mwen. Mwen gen prèv. Pitit mwen te rele mwen, ti gason m nan, m te oblije pran telefòn nan pou m di l mwen live. M ta pral pran 1000 dola voye ba yon moun pou presyon ap ban mwen? Oh wi, konsa, vè kèlè? Epi Jezi tèlman wè se abi y ap fè m, Bondye fè m tande l epi pou m rejistre l ankò, pou m gen l la kòm prèv, pou pèp la tande. Kòman nou vle friz moun nan.